Lè w gade pou w wè, m rive Mòn Chen nan debi mwa desanm, dizon fen novanm, m te sot Mòl Sen Nikola, se 35 minit m fè mach a pye wi. M fè chofè a kanpe, m wè, bon, m wè falèz la anfas. Gon koub yo rele koub mayi. M pa konn poukisa se non sa yo bay koub la. Se kanpe m fè chofè a kanpe, m desann a pye. M fè 35 minit. Jodi a Mòn Chen, m pwofite felisite minis travo piblik la, tout mesye anba yo, nèg, m vle pale de Nemorin, m pale de enjenyè Patrick, direktè depatmantal Nòdwès la, direktè Angelo. Se, mesye, se pou nou manyen konnen jodi a sèvo nou gri. Sa nou kòmanse fè yo fò nou kontinye. Nan mwens ke 6 mwa men ni Mòn Chen pa egziste ankò kounye a. Mwens ke 6 mwa. Sa betone nèt. E beton ap kontinye koule toujou. Se sa peyi a bezwen. Men moun k ap viv Jan Rabèl yo, yo bezwen lè yo pral Pòdepè, Jan Rabèl Pòdepè, 43 kilomèt. Kon, m pa di pou l gen tan asfalte, pou l, men fò l amelyore. Mete tèt nou ansanm, mesye, anba a, pou nou bay moun yo sa. Moun k ap viv bòdmè Jan Rabèl yo, m byen wè, m wè wout ki soti Mòl Sen Nikola k ale bòdmè a. Gen ti travay ki kòmanse ap fèt sou li. Men, moun bòdmè yo, yo bezwen pou wout la fèt soti bòdmè pou rive Kafou Vensan. Pou yo ka, lè yo gon ka, gon moun ki malad. Paske depi w tande, gon pwovèb, pèp la konnen, depi w tande chen pise, wout la glise tèlman, menm pase w pa ka pase. Li pa posib. Se pou nou jodi an, fò n pran san nou, pou n konnen san, ann met tèt ansanm. Tout pil travay sa yo k ap fèt anba a. Ou, m pa bezwen konnen kote w ye, nan ki pati politik ou ye. Men depi se moun ba Nòdwès ou ye, ann met men ansanm. Si se yon sak siman ou ka bay, bay li. Si se yon jounen travay ou ka vin bay tou, vin bay li. Paske mwen menm, mwen di yo konsa, se pou yo degaje yo met tèt yo ansanm pou yo betone 50 kilomèt wout anba.